ki dwe pou mwen mennaj ou. Men, m pa renmen lè vizaj ou konsa. Manman, m pa gen mo non pou m di w mèsi. E deja se pa paske m te wont paske m te gen Jane nan vi m. M pa wont paske m avè l. Paske nou se jèn, nou plen avni, nou gen yon ekip bagay ke n ka fè. Paske nou jèn toujou. Men pa kont, ou konnen n ap viv nan yon mond kote gen anpil paran depi pitit yo pa frekante yon moun ki, nou ka di ran sosyal la parèt elve, yo twouve ke yo gen anpil pwoblèm paske tout moun ta renmen ap byen pase. Paske chak moun ap chache yon moun ke kò l bon. Mwen menm pèsonèlman, m renmen Jane. Pou w pa pale sou sa ansanm avè m menm? Sa w ap di an pa regade m non. Sè, m pa di sa konsa. E manman m li ye, se manman w li ye. Si l pa byen, se kòmsi se nou menm ki pa byen. Ou pa ka di konsa sa pa gade w. Ou menm ki pa byen bon oubyen e mwen menm? Hum? Sa ka rive w pa moutre sa. Mwen menm? Sa ka rive karaktè w pa menm jan ansanm avèk karaktè m, ansanm avèk lòt sè nou an. Men, nenpòt jan sa ye, m konnen sa fè w mal. Wè mwen menm, m pa janm fè sanblan. Ou wè sa w ap di m de manman w lan, sa pa gade m. M pa bezwen konn sa l ap andire. Sa e biznis pa l, e pa biznis pa m mwen menm. Sa e biznis pa l. Egzakteman. Sè m, si m ta mete w chita pou m ta di w, lèswa lè m kouche, menm dòmi m pa ka dòmi non, pou tèlman m ap panse ansanm avèk manmi w, jan ke li ye, jan ke l ap soufri wi, pou w menm pou fè m konprann ke sa pa menm mache, menm on ti kal santiman de konsyans ou pa genyen kòmsi la pou ta fè on ti soufri pou manmi ditou, ditou, ditou. Sa w vin fè la ou menm? Ou vin blame m? Menm jan avè l? Non, m pa vin blame w. Epi Monique parèt oh sa si sela oh. Ok. M ta renmen konnen nan sitiyasyon manmi m ye a, èske l pa fè w mal? Èske l pa t pouse w tou m pa konnen sa k pase? Ou pa gen konsyans ke sa k ap rive la antre nou la, se nou k pou mete tèt ansanm pou n rezoud li? Dayè w se premye pitit manmi e ou menm ki pou ta sipoze met avè m, mete ansanm avèk Ismaël pou nou jwenn yon solisyon, men on dirè ke sa pa fè w ni cho ni frèt. Si w prese, ou pral fè nenpòt sa k pa bon. Mwen m pa prese, ni tou m p ap fòse w. Y ap vini aprè yon tan. Men fò w konnen tou, relasyon de nos jours pa mache san lajan. Relasyon de nos jours pa mache san lajan. Sa se pou moun ki renmen pòch moun. Men mwen m pa renmen pòch ou, m renmen w. M pa twò prese. M ap tann jiskaske w genyen. Dayè w p ap ret konsa. Fòk ou genyen, fò m genyen. Pou m byen di w mwen m pa alèz. Baby, kòman w pa alèz la? Mwen pa alèz. E mwen k pou ta ba w pwoblèm, m pa ba w pwoblèm. Deja ou okouran deja. Ou okouran m al poze CV nan plizyè konpayi. Sa pa rive abouti. E kisa m vle di pa la? Si mwen m fè plizyè tantativ, sa pa reyisi. M panse ke ou menm ou ka mete pye w deyò an tou, w al chèche yon bagay jis pou te ka ede nou.